videyo ke mwen pote jodi a, jan ke nou ka wè nan tit lan, ki se kijan ke ou kapab fè yon bon zanmi. Men avan ke mwen kòmanse videyo sa, m ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl mwen e a tout moun ki pral abòne avèk chanèl mwen an. So, san nou pa tade, let's jump into the video. So, jan ke m sot di lan, kijan ke ou kapab fè yon bon zanmi. So, mwen sonje lè ke m te di sa ke nou ka poze m nenpòt kesyon ke nou vle. So, m te gen yon moun ki di sa ke kijan ke e ka fè yon bon zanmi. Se an anglè li te ye, so m kapab li pou nou la, li ka nan sou screen nan la. So, li di konsa ke, how we make a good friend. So, li sou screen nan, nou kapab wè. So, how we make a good friend. So, m te di konsa ke m ka fè yon videyo, kijan ke ou ka fè yon good friends. So, men jodi a la, m vin di nou kijan ke nou ka fè yon good friends. Pou ide pa m, m ap eksplike nou li konsa. But m pa konn pou lòt moun, but pou mwen menm, se konsa ke mwen wè l. Ok? Mwen m toujou renmen ekri, like, depi ke m gon bagay ki vin nan tèt mwen, m toujou renmen ekri. So, like, depi wè ke m ap gade anba, se nan kaye ke m ap gade, ok? Ok? Ok. Ok, kijan ke ou ka fè yon good friends? Kijan ke ou ka fè yon bon zanmi? So, m pa konnen si ke m ap mete ni an anglè, ni an kreyòl. So, m poko konnen. So, kijan ke ou ka fè yon bon zanmi? Ou sipoze zanmi tèt ou avan ke ou fè yon bon zanmi, avan ke ou fè yon zanmi. So, ou sipoze zanmi tèt ou avan, epi pou fè yon zanmi. Nan ki sans ke mwen di ou sipoze zanmi tèt ou avan? Si ke ou pa renmen yon moun fè yon bagay, ou pa sipoze fè zanmi sa ke w ap fè a. Si ke ou pa renmen lè ke moun fè manti sou ou, ou pa sipoze bay manti. Si ke ou pa renmen lè ke yon moun, like, fè w nenpòt bagay, ou pa sipoze fè moun sa. Jan ke m sot di nou an, ou sipoze fè yon bon zanmi, ou sipoze konnen kisa ke moun nan renmen, kisa ke ou renmen tou pou pa fè, pou ka fè moun nan, oubyen kisa ke ou pa renmen moun fè w, pou pa fè zanmi sa ke w ap fè a. So, dezyèm nan ki se, ou sipoze rele moun nan chak lè, like, men se pa chak lè, paske pa chak jou ke w ap gen tan pou moun nan, but se pou sa ke ou ka fè pou yon bon zanmi, se pa chak lè pou ap rele moun nan bagay sa. Men pafwa ou ka bay ti apèl oubyen ekri l, men se pa sèl ou menm tou pou ki ap ekri l, pou ki ap text li. Se moun sa w ap fè zanmi ansanm avè l la, fò pou l ap ekri w, pou ap rele w, bagay sa yo. Ok? So, dezyèm bagay, e pa lè ke yon bagay pase pou ap rele moun nan pou ap di, "Hey, pitit, kisa ki pase? Ban m zen, ban m zen, ban m zen." No way. Se pa sa k ap di ke ou yon bon zanmi pou moun sa. Non, se pa sa. So, si ke yon bagay pa te pase, si ke w ap pale avèk moun nan, epi, like, w ap pale avèk moun nan, epi se lè sa ke ou ka di, ou ka rele moun nan, si ke moun nan gen pwoblèm, ou ka rele l, ou ka di konsa ke, kisa k pase, kòman m ka ede w, bagay sa, pou ede moun nan. Se pa, like, lè ke yon bagay pase, epi, like, pou ap di konsa ke, ba w zen, bagay sa, no, sa pa fè sans. Like, ou sipoze, like, pale ansanm avèk moun nan, se pa lè ke yon bagay pase, epi pou chanje rele moun nan, pou ap di, kisa k pase, ban m zen, bagay sa, no, se pa nan sans sa. Epi tou, ou sipoze, e pa tout moun ki konsa, but mwen menm m konsa. Lè ke yon moun anivèsè li, m toujou ap ekri, m toujou ap di, happy birthday oubyen Bondye beni, bagay sa, m ap pale ansanm avèk moun nan. But se pa zanmi ke mwen zanmi moun nan pou sa. But se pa zanmi ke mwen zanmi moun nan pou sa, m jis wè ke li, swa ke li gen pwoblèm oubyen m swete yon bagay kanmenm. M swete ke whatever, like, li ta genyen an, ke m ap swete yon bagay kanmenm. Ok, se pa lè ke yon moun gen yon pwoblèm, epi pou w ap di konsa ke, oh pitit, ban m zen, ban m zen, ban m zen, bagay sa, no way, no way. Sa pa gen sans ladan l, ok? E pou w ka fè yon bon zanmi, mwen pou mwen menm, pou m ka fè yon bon zanmi, se de kote m ka fè yon bon zanmi. Se de kote. Swa nan legliz oubyen nan lekòl. Pou sa ke mwen di nan legliz oubyen nan lekòl. Se konsa ke ou kapab konnen moun nan pi plis, sitou pou legliz, se konsa ke ou kapab konnen moun nan pi plis, epi pou w konnen ke kisa ke li gen, kisa ke li gen lakay li, kisa ke li pa gen lakay li, èske li frekan, oubyen èske li, like, pou w ka konnen moun nan pi plis, ok? So, like, se pa sèlman sa ke mwen di, like, èske li frekan oubyen èske li, kèlkonk bagay sa yo lakay li. So, fòk ou konnen pi plis de li kanmenm, ok? E epi, yeah, guys, jan ke m te di nou an, toujou, se konsa ke pou nou kapab fè yon bon zanmi, like, e pa li ankò, so, like, se pa lè ke yon moun gen pwoblèm li, epi ou menm w ap chache yon bagay pou di moun nan pou li ka gen plis pwoblèm. Non, se pa lè sa. Sa pa rele yon zanmi tou. Si ke, ok, si ke yon moun gen pwoblèm, w ap chache ede l, men se pa nan sans pou full tèt li avèk yon pakèt bagay, avèk yon pakèt istwa ki pa menm ap itil li anyen, so, sorry, ki pa menm ap itil li anyen. So, fòk pou nou bat pou nou jere zanmi nou. Se pa lè ke yon bagay pase, pou pa janm pale ansanm ak zanmi sa, epi bagay la fin pase, epi w ap rele moun sa, ou di konsa ke, oh pitit, m gen kèk jou m pa pale ansanm avè w, se pa fòt mwen, sa k pase, sa k pase, sa k pase. No! Pou mwen menm, mwen sa pa gen sans, ok? Mwen sa pa gen sans pou lè ke yon bagay pase yon moun, epi se lè sa ke pou ap rele, pou ap kòmanse rele, pou di konsa ke, oh, oubyen, men yon bagay ki ka pi bagay toujou. Ou chita lakay ou, ou ka chita lakay ou konsa, epi aprè ou di konsa ke, ah, m pa fè anyen, ban m al lakay entèl. Oubyen ban m al lakay nenpòt moun, zanmi m bagay sa yo. Si ke moun nan pa tèlman lwen, ok? Men si ke moun nan lwen, ok, m ka konprann. Men si ke moun nan pa tèlman lwen, so ou ka di konsa ke bon, e lakay li bagay sa yo. So, mes amours, se pa lè ke yon moun gen pwoblèm pou, like, epi w ap mete pwoblèm plis nan tèt li. I mean, sa ke m vle di pa la, se pa lè ke yon moun gen pwoblèm, epi,